mande legliz la kapab kanpe. Sa li enpòtan pou nou lonje men nou, pou nou priye sou jèn fi. Ènmi an gen plan pou l devye yo. Jezabèl gen plan pou pran kò yo pou yo sèvi l. E gen anpil, li fè anpil menas. Men o non de Jezi, nou pral gade, repann la gras de Dye sou lavi yo. E pou ènmi an pa wè yo. E si gen yon jèn fi k ap gaspiye nan kominote a, se ke se pa yo menm. E n ap deklare nan katye sa, akoz jèn fi k nan katye, malfrinding ke le dyab voye se pou yo disparèt o non de Jezi. Se pou y al Sendomeng. Pou yo pa janm tounen. O non de Jezi. Se yon move ajan ki ta ka wè yo ka gaspiye yo. Pou priyè gade pou ekzile yo o non de Jezi. Priyè ekzile, ekzile yo. O non de Jezi. Ekzile. Senyè. Men pitit fi w yo ki la. Pitit fi w yo ki reyini. Jèn fi k ap chante glwa, jèn fi k ap adore, jèn fi le Senyè k ap leve non, jèn fi bouch yo ap pwoklame non. Men pafwa ènmi an konn se moun sa yo l konn vle sèvi avè yo, pran kò yo pou fè salte, malpwoprete. E nan non de Jezi, nou deklare tout jèn fi ki la aprè midi a, sa yo ki prè e ki lwen, ènmi an ta konn sèvi avèk kò yo deja. O non de Jezi, nou fèmen tout vàn. O non de Jezi. Tout, Senyè, ajan de destriksyon ke ènmi an, tout jèn gason ke le dyab ta gen tandans sèvi avèk yo pou domaje jèn fi yo, pou deranje yo nan kous yo, nan relasyon yo avè yo. Nou chase yo lwen disi e nou mande voye yo Sendomeng, yon kote pou yo pa janm tounen ankò. O non de Jezi. Afen ke medam sa yo kapab grandi nan pwisans, yo kapab grandi nan sajès, yo kapab grandi nan otorite, anba otorite levanjil. E lavi yo, le Senyè, k ap konte, le Senyè, pami sa yo ki ap pa pou ou. Senyè, pa kite dyab sezi tout sa yo ki posede avèk movèzespri. Nou chase tout demon ki deja posede e ki ta gen posede. E nou deklare, le Senyè, ke mete yo an fe, mete yo an dife. E pa kite yo gen okenn amou pou mond sa. Pa yo gen okenn dezi pou mond sa. Ba yo bon sans. E ke yo reyisi nan lavi yo a tou zega. O non de Jezi. Tout espri detounman, tout espri de mechanste, tout espri de mizè, de wont, ki ta sou wout yo, nou chase yo. O non de Jezi. Ke laglwa kouvri yo. Jezi. Mwen ta Amen. Amen.